Yo ka di aksyon. Aksyon. E, bon, e nou salye tout moun ki pral gade videyo sa a. E jodi a nou vini ankò yon fwa e sou yon ti koze e Kòve TV pou nou vin prezante yon, nou kapab di se sanse yon moniman pou Jean Rabel. E nou konnen ti koze li menm, li toujou pwone e tout bagay ki enpòtan, ki pozitif, ki enpòtan tou pou kominote Jean Rabel la. E nou t ap panse anpil avèk mesye sa k bò kote nou talè pral prezante li pou nou e ki ap fè yon travay kolosal, yon travay trè enpòtan pou Jean Rabel. Nou konnen jodi a nou pral konnen yon ti kras nan tout bagay li fè deja nan pakou li. E m panse ke, m pa konnen si Jensen ap ajoute yon bagay avan nou kòmanse avèk prezantasyon an pou jodi a. Donk, ankò yon fwa, m salye nou nan yon ti koze. E nou lakay nou, lakay yon papa, lakay yon moun ki vrèman enpòtan pou kominote a, pou mond lan, pou m di plis ke sa. E donk, ki se moun k ap pral prezante nou l talè. E li gen ansanm avèk li yon pitit li. Donk, depi l la, wè pitit la la, wè se yon maryaj ki fèt, donk pou bay moun rezilta, pou bay moun solisyon nan sa k gen rapò avèk bagay ki lye avèk medsin tradisyonèl yo, lè gen bra kase, e pye kase, ou dejwente, kèlkeswa sa l ye a, quand il s'agit de bagay sa yo, ou pa gen lòt kote pou fè, paske se la a pou vini, paske se la k ap ba w rezilta pi rapid, pi bon rezilta a tou. E n ap salye w, Mesye Martelly, nou salye Girol, e m panse ou ka fè yon ti pale avèk moun ti koze yo. A prezante w, vrè non ou. Vrè non ou. Bon, vrè non m se Martelly, Marc. Martelly Marc. Bon, depi m leve, m timoun, se sa m ap fè menm. Bon, kounye a ti koze mande m kèk reyalite, pa gen pwoblèm. Pou nou ba l kisa nou konn ap fè. Se mwen ak pitit mwen ki travay. Gen nenpòt 30 e kèk ane n ap fè sa. Nan non ti koze jodi a, ti koze bezwen konn bay yo pi an detay, pi an tèm tou. Se sa k mete nou, m ap pase nou Girol tou, Girol ap ka di kèk sa k pase. Pase depi misye piti, se yon chen m ap enstwi. Se vin pi trèt ke papa a, pa gen pwoblèm. E avan tou nan ki seksyon ou soti? E bon, kote m soti a Rivyè Seksyon. Setyèm? Wi, setyèm. Setyèm seksyon. Ok. Joel, ti koze salye w. Bonjou tout moun, bonjou ti koze. Mwen menm non pa m se Marc Girol. Travay sa a ke zo kase, senti bloke. Bon, pa gen pati nan kò moun nan ke depi Bondye pèmèt nou pou nou pa ta fè. Men, on sèl ka nou respekte isi, se sèl jou pete. Mwen menm m kòmanse fè travay sa a, ban m wè non. Se, m kwè, m gen 3 zan nan travay la. Men, ke n ap pote rezilta. E si ka a ta omwen depase nou, nou mande moun nan pou l al pi lwen paske nou p ap foure men nou kote n pa ka rive. Men depi Bondye pèmèt nou, nou ba w garanti, ou mèt espere kanmenm ke w ap jwenn rezilta. E jisteman, nou konnen medsin tradisyonèl la se yon bagay ki vini, m kapab di pwòp nan kilti ayisyèn nan. E ki pwòp a nou menm. Se yon bagay nou fè e pa gen anpil peyi ki fè l menm jan avèk nou. E men anpil fwa tou nan sosyete a, yo yon ti jan, yon ti kras inyore l, yo pa ba l enpòtans li ta dwe genyen. M panse jodi a la nou kapab esplike sitou nan Jan Rabèl ki gen yon sèl lopital e daprè enfòmasyon m genyen lopital la konn travay de konsè avèk nou. E kòman enpak la ye pou sosyete Jan Rabèl la? Ki enpòtans nou santi moun yo bay e sa n travay n ap fè a? Bon, moun yo kòmsi yo ankouraje nou pafwa men w ap wè moun Jan Rabèl pa tèlman konn travay la paske yo pa konn valè travay la men w ap gade lè w pran w ap wè moun sot Sendomeng gen moun lopital Sendomeng ta pral koupe pye yo, yo vin avè yo, nou fè yo moun yo sot Answouj paske moun prèske sot tout kote nèt nan peyi a nèt pou yo vin pran rezilta men chak lè yo vini yo toujou soti byen gen pye doktè pral koupe nou fè l moun nan mache. Menm ke nou pa Bondye, men menm ke moun nan gen yon ti dout tou piti, men ki pa yon pwoblèm. Bon, m pa konn si w t ap ajoute yon bagay. Wi, bon, kòmsi lè w fèt, lè w fèt se moun Jan Rabèl, wi, moun Jan Rabèl pa twò bon enpòtans twò la, men moun ki konn soti menm Okap Ayisyen, y antre la, moun Omòl, Sen Nikola, yo tout konn vini, e moun konn sot tout Maplat, yo vini, men Bondye ba yo rezilta yo. Men sa toujou moun kenbe non an toujou rete la. Donk yo pa toujou di gon bon doktè, gon bon medsen. Jan Rabèl, bon, medsen sa depi w vini pap pa ba w rezilta. E se vre tout bon, menm timoun yo jwenn rezilta vre. Nan non sa a, se medsen zo kase a nou ye, nou fè sa menm. Paske se mwen yon pitit mwen ki vin rete k ap fè li. Nou pa lage, nou toujou kenbe. Tout tan n ap bay sèvis. Wi, e aspè e lopital la pafwa konn gen de ka lopital la pa ka rezoud. Yo konn. Aspè lopital la pafwa gen kèk ka li pa ka rezoud men nèg yo yon jan pa fè bagay ki twò, nèg yo fè bagay pèsonèl a yo menm paske gen kèk bagay nou konn ap voye fè radyografi ki vle di pou nou pa travay nan nwa epi lè nou fè radyografi a genlè nèg yo pa vle fè yo radyografi yo sa konn pa fè nou byen paske pou nou wè rezilta moun nan pote a e pou nou wè kote pou nou met men nou an men yo konn pa fè sa epi genlè se anba chal nou pase yon jan pou nou ta fè sa paske pou yo pa wè rezilta paske gen sa yo voye ale epi e kal koupe nou menm menm nou fè yo nou ede moun yo tou nan fason nou ka ede yo se sa m t ap di nan yon ti koze. Ah ok, m panse sa ou jis bay yon kritik paske ou vle modènize bagay la, men lopital la pa kolabore. Pa kolabore. Jeneralman e toujou konsa, medsin tradisyonèl la pa janm vle kolabore avèk sa moun y al aprann anndan inivèsite a. E m panse si ou vle mete ti modènizasyon sa, li t ap pi bon paske lè w pral manyen pye yon moun, ou tou wè ki kote. Ki kote. Egzakteman. E m panse sa enpòtan, m panse si sa ka korije, se pou bay moun lavi ke yo korije l. Paske se nan byen tout moun yo prale. M pa konn si Jency. Yeah, nòmalman m panse quand il s'agit de bagay sa yo se pa fèt kolaborasyon moun yo ta dwe rantre. Wa imajine w lè zo a lopital pa ka fè anyen avè l li voye l kay Mateli, li geri l. Bon, m panse sa, se rezon sa menm ki fè nou vin la. Paske nou konnen ki rezilta Mateli ap bay, ki rezilta moun yo bay isi a la. Donk nòmalman lè yon moun ta ka tande yo anvi zo kase, ou ta ka annik parèt ou wè yon ti chanm. Men lè n rive la nou wè aparèy, nou wè kabann, nou wè moun k ap pote radyografi, nou wè gen chanm pou maladi rete. Donk sa se yon bagay ki minim. M panse sa se yon valè pou moun yo mete l. Jounen jodi a, m panse videyo sa a pral lwen ba, l ap al lwen fò moun yo wè nan ki nivo e depi kilè Mateli ap travay. Donk si moun yo ta ka jwenn kòman pou yo ka kolabore avè l, fò yo vin kolabore paske si l ap fè l nan nivo sa a avèk mèg mwayen l genyen an, nou imajine si l te gen yon pi wo nivo toujou, kòman bagay la t ap ale. M panse. Egzakteman, de menm yo konn fè òganizasyon oubyen yo konn òganize yo pou yo ede lopital la nan kesyon materyèl. Materyèl, klè. Se menm travay la k ap fèt la, li pa gen okenn diferans, se vi moun y ap sove, se vi, se gerizon y ap bay moun. E si nou gade aspè sa a sèlman, m panse ke menm jan si gen yon moun ki enterese, ki vle, m kapab di, pwosesis la grandi plis, m panse ke yo ka toujou rantre an kontak avèk mesye Martelly pou yo avanse. Men m ta renmen konnen tankou m te dwe poze kesyon an avan, apati de ki moman ou vin santi w gen don sa a? Bon, depi m fèt, m santi don an sou mwen. Epi se lè m dòmi nan dòmi reve m. Epi moun nan ret nan lespas la ap pale avè m, li di men sa pou fè, je pete pou respekte. Ou ka fè tout bagay ke Bondye pèmèt ou fè. Ou ka aranje zo kase, ou ka bay moun remèd, ou ka fè tout ti bagay ki nan kò moun nan, ou ka ede moun nan. Apre je pete, kou moun nan konn tòde l, rache nan pilon an, m ranje l, m moute l. Konprann? Paske se yon don. Tou se yon moun ki konn ap pale avè m nan somèy revèy k ap montre m tout sa pou m fè, tout sa m pa fè yo. Men èske don sa e pa yon don k pase de yon jenerasyon a yon lòt tankou papa w te konn fè l oubyen manman w te konn fè l? Manman m konn fè l, papa m te konn fè li. Li pa pase de jenerasyon an jenerasyon. Tankou lè w gade Jiròl kounye a ki se pitit ou, èske tout, prèske tout sa w ka fè l ka fè yo tou? Wi. Jiròl se yon pitit m ka fè, se mwen ki ba l non menm. Lè m kòmanse travay m rele l Jiròl pou l Jiròl papa l. Se misye k ap jwe tout wòl yo. Kounye a, menm si m pa la, moniman ap ret nan lakwa Jiròl ap toujou travay. Wi. E tankou si w ap fè yon evalyasyon pa mwa, konbyen moun, menm si m konnen ou p ap gen chif la wi, men konbyen moun plis ou ka di ki konn pase la? Ki resevwa? Ou resevwa. Bon, pa mwa gen lè tou, nou konn resevwa 10 moun, nou konn resevwa 15 moun, selon lè ka yo vini ak pwoblèm. Gen lè tou, nou, bon, gen lè lakwa konn plen moun menm. Kite pou moun, nou konn resevwa anpil moun, anpil moun k ap sot tout kote. E m te vizite la, nou wè gen sal gen moun ki menm etènye la tou. Wi, gen sal ki konn gen 5 moun. Moun etènye menm, tout moun ki devan etènye. Bon, m panse sa bagay la pa osi piti jan moun yo kapab imajine l. E m panse se sa e Ti Koze li menm li vle fè, l vle montre e bagay sa yo ki enpòtan. Petèt gen moun ki inyore. Paske si se nan yon peyi avanse w ap fonksyone, e ou t ap wè kòman ou t ap mete ou an valè. Paske si w gen yon don natirèl konsa w ap sove vi, e m panse ou resevwa tout kouch de moun la. Tout kouch de moun. Sa ka rive moun ki an levanjil ou resevwa. Wi, gen moun. Bon, mwen menm m vin la deja. Ok, m te piti men m te vin. Nou resevwa tout kouch de moun, men bagay yo nou yon ti jan manke materyèl. Materyèl. Materyèl nou manke, gen de seri de aparèy, si nou te gen yo, nou t ap fè plis koze toujou. Nan yon ti koze, nou t ap fè plis malè toujou. Lè w di aparèy, ki sòt de. Bon, aparèy, nou gen manday pla, gen bagay, gen plizyè aparèy menm pou gen. Gen bagay pou soutni zo a, gen bagay pou klanpse zo. Pou bagay, e gen de pafwa zo a konn bagay depi bagay nou konn ouvè zo a, nou koupe tèt yo. Nou fè yon seri de bagay, nou koupe tèt zo a ki pou koupe tandon venn yo, pou l pa fè lè peyi nou fè ejeksyon a zo a. E bagay sa yo se. Zo a mèt sòti nou ka antre l, nou antre l tou. Tèt chaje. Tèt chaje nèt. Enben, e sou sa, mwen m ap lanse apèl sa nan vwa m ba, e yon travay k ap fèt konsa k pa ka ret nan fè nwa. Byenke tout jan Abèl konnen l, pou m pa di Ayiti an jeneral konnen l. Paske Bouk gen gran non. Mateli dizon gen gran non nan zafè ranje pye. Nan zafè se pa yon manti ladan l. Li gran non. E non an rive lwen. Donk e Ti Koze gen anpil moun k ap gade li. Men sou sa nou lanse yon mesaj. E gade kòman e moun yo ki konnen sa k ap fèt la, ki konnen ki enpòtans travay la ka fèt. Gade kòman nou kab kolabore. Paske la si gen materyèl la se si moun ap sèvi popilasyon an, m panse ankouraje. Ankouraje nan fason, nan fason pa. Anpil fwa moun yo menm konn ap di Jan Abèl pa gen lopital. Si Jan Abèl pa gen lopital, nou genyen sa ki omwen yo jere kesyon zo a. Se yon bagay anplis li ye nan kesyon sante. E sa se yon gwo zafè. Sa vle di si n ka striktire l, si n ka mete l yon fason pou li avanse, M panse nou tout moun, yon sitwayen kapab fè l. M panse sa, yon sitwayen kapab fè l si toutfwa w enterese. E nou wè imaj yo, nou wè kantite moun, moun ap soti tout kote, Ansouj, nou te gen chans pale avèk youn deyò a, li soti jis Ansouj, li vin pran swen bò isit la. M panse sa enpòtan anpil pou moun yo gade aspè sa. E silvouplè se yon mesaj kale wi k fè l vin, moun Ansouj vin la, moun Okap vin la. Se paske bagay la bon. Si l pa t bon, yeah, si l pa t bon, asireman gen moun Ansouj ki ranje zo kase. Moun sot Sendomeng yo vini, depi moun ki te konnen Kisa nou konn fè? Epi moun yo vini, vin pran swen. E nòmalman, gen kèk moun pye yo t ap koupe. Nou ede yo. Men ti anviwònman an, pifò moun konnen, bon, Mateli toujou bay sèvis. E m ap fè sa jèn ti gason tou. Lè m ap fè sa e nan 35 an m te ye konsa ou 30 an. M t ap fè sa, m pa raple m nan tan m t ap fè l la, m gen bon ti tan m ap fè l. Wi, wi. Bon, mwen menm, m prèske gen 30 an depi m piti m konnen te gen yon kay Mateli la. Men m ta renmen konnen e pou Jiròl, e anpil fwa tankou lè moun nan konnen ou pitit Mateli, pa egzanp, e gon jan l gade w, li gade w diferan. Lè m di diferan, gen dwa menm pè ou antanke pitit Mateli, lè l tande papa w gen gwo pouvwa sa yo, lontan Jiròl potko genyen l. Men èske tankou w pa konn sibi de, kòm m ta di sa, prekonsèp, tankou moun yo gade w yon lòt jan? Bon, pafwa moun yo konn vin la a, se lè yo wè yo konnen m konn travay, men anpil moun konnen m pa fè bagay la pase m pa renmen lè m fè l, m konn fè l kòmsi moun nan konn al bay mesaj, fò wè m pa tèlman fè l nan lari, moun yo konn M di m pa travay nan lari, koulye a w ap wè m vin gen yon lòt level, m di moun yo m pa travay nan lari, se lakay mwen m gen santye m pou m travay. Se sa k fè w koulye a m vin, nou menm, mwen menm ansanm avèk papa m, nou fè yon sal, lè moun nan gen ka nan antre l, paske se sou yon ban nou te konn fè, koulye a nou vin kòmanse modènize bagay yo. Depi w wè n voye, pase kote w ap wè papa m travay san radyografi, mwen menm moun nan te mèt te gen yon ti grafonyen fò l ban m radyografi a. Pase m bezwen yon klète nan bagay yo, pase lè w ap gade anpil pati nan zo yo, pase ou konnen. M se yon etidyan an agwonomi tou, m striktire ansanm avèk medsin yo ke m fè pran menm kou, gen anpil pati nan zo yo, m trè motive de yo paske gen bagay m konn pa ka fè tou epi m moute sou entènèt la m tcheke yon enfòmasyon epi m mete zo a sou tab epi m ranje l. Bon, e nou wè pa egzanp la nou wè sewòm bagay sa yo, nou wè moun tou ki koud. Èske tankou sa antre nan kad travay pa nou? Wi, nou antre l nan kad travay la paske gen yon moun ki pou bezwen, ou pa ka fè l ak tout gwo doulè a pou moun nan. Epi nou anestezi moun nan nòmalman epi nou fè kèk bagay pou nou fè, nou met kèk moun avè nou pou nou fè moun nou bay sèvis tou. Epi nou met kèk moun avè nou pou nou ka bay sèvis epi. Nou anestezi moun nan nòmalman gen moun nou fè tout anestezi yo pafwa ki ka ede moun yo pou doulè konprann nou bal kèk bagay pou doulè nou anestezi nou bay sewòm tou si moun nan bezwen nou preskri l medikaman pou l pa enfekte nou bay yon seri de bagay nou ede sa k ka fèt la tou paske se sa k fè menm nou mete bagay la pou nou gen radyografi a tou pou sa k gen an pou nou wè si gen gwo dechiri anndan yon seri de plè pou yo ka pran bay pou ka ede yo paske sa nou fè aparèy la se yon bagay ki kouvri. Bagay la pou plè a, si plè a pou nou mete l deyò, nou yon ti jan. Fè yon ti fenèt. Fè yon fenèt pou aparèy la, epi pou nou ka mete l nan aparèy la, pou nou ka mete plè a deyò, ka ede moun. E travay sa yo se enfimyè ki fè yo? Bon, nou gen fwa nou gen enfimyè, nou deplase yon moun nòmalman. Nou konn deplase yon moun esprè pou sa, pou vin bay sèvis, yon espesyalis pou sa. Nou deplase l, nou peye l, pou nou pa kite moun nan, pou l pa ka jwenn bon sèvis, pou l pa jwenn move sèvis. Se vrèman enteresan, m pa konn si Donk, mwen tout sa m ka lanse se mesye yo yon mo dankourajman pou yo kenbe travay la paske yo itil nan sosyete a. Donk, yo santi sa byen ke nivo yo gen dwa vle santi ke yo itil la, yo gen dwa poko santi l. Paske lè wap travay byen konsa ou toujou ap ret tann yon gwo bagay an retou. Donk mesaj la lanse, ti koze a se sa, emisyon an sa se chèche valè nou gen lakay nou e sa se yon gwo valè. Chèche valè nou gen lakay nou, ekspoze yo nan je piblik lan epi pou moun yo wè kisa kap fèt, pou moun kap pote soutyen la men fòk pote paske nou pa ka gade travay la konsa. Tout tan lap fèt nan nivo sa, men mond lan ap evolye, m ta renmen ke travay sa yo tou evolye ansanm avèk mond lan. Wi, sa vle di m pa vle mesye yo tankou okipe pawòl negatif ki gen la di, men gen moun ki byen vize, gen moun ki byen avize ki konnen enpòtans travay n ap fè a, e gen moun, gen peyi oubyen gen zòn ki ta renmen genyen yon Martelly tou. M panse se enpòtan nou sipoze kontinye avèk sa n ap fè a, e pi devan petèt nou ka genyen 2, 3 lòt Martelly nan vil la, e sa t ap benefik pou Jan Rabèl paske nou konnen eta sante peyi nou, pa gen lopital, pa gen anyen. Yon vil tankou Jan Rabèl, popilasyon ap ogmante, m panse Martelly pou kont pa l p ap kapab jere tout kalite sèvis nou ta swete bay la. M panse se sa yon mo dankourajman. E sitou Jan Rabèl nou konnen se yon kote ki pral, ki nou ale nou pral jere 200 zan nou etanke komin. E jiska prezan eta sante nou m ka di trè kawotik. M pa konnen kisa sa vle di pou ou etanke yon moun ki gen grann enpòtans Jan Rabèl nou pral fete 200 zan etanke komin. M pa konn ki swè, ki bagay ou ta renmen ki chanje sitou nan domèn pa w la. Bon, nan domèn pa m nan, sa m ta renmen chanje? M ta renmen gen kèk bagay m t ap fè yo. M ta renmen jwenn plis materyèl pou m fè yo, ki ta plis rapòte. Konprann? Paske kòm m pa konnen, m ta bezwen si nou te ka jwenn yon èd tou ki te ka ede nou nan sa n ap fè a plis, pou nou te ka ede moun plis toujou. Konprann? Nan yon ti koze, men bon, koulye a, se nou menm k ap vize ak sa m ap fè a. Sa nou wè, se nou k ap met devan pou nou ede m chanje konpòteman bagay yo. Pa gen pwoblèm, sa nou ka renmen. M pa konn si Gérald ap ajoute yon bagay, oubyen yon swè ou ta renmen pou, sitou nan domèn nou ye a. Nou pral fete 200 zan antanke komin, se anpil bagay. Kisa w ta renmen k chanje la a, bagay sa yo? Bon, m ta renmen kòmsi pou n ta gen pwòp radyografi pa nou la pou n enstale l. E lè w pran kesyon materyèl tankou aparèy yo, lè nou konn al achte yo, nou konn mande lopital la pou l ban nou yon èd tankou pou l menk fè swivi a pou nou, tankou pou yo vann nou an gwo, li pa konn vle, se pa grenn yo fè n achte. Sa vle di yo fè nou peye yo grenn pa grenn. Lè w ap achte bandaj pla, lè w ap achte wolta, yo fè tout se sa yo pa grenn yo fè w peye l. Men tankou genyen lòt aparèy ke nou pa ka genyen paske pou w genyen yo fò w gon kòmsi se yon pwojè pou ta genyen, pou ta jwenn yo lè w pran bòt, tankou gen ka ki rive se bòt pou ba l anvan, pandan l gen yon plè ki egzajere se bòt pou ba l anvan pou w ap fè swivi blesi yo. Men nou pa ka gen bagay sa yo. Si n te gen yo, tankou lè w gen moun ki gen yon frakti o nivo chevi a, lè w pran pafwa moun nan konn gen se Instagram, Astagral la ki deplase, lè sa a ou oblije jwenn yon clamps kòm yon aparèy pou kenbe l toujou an atandan ke ou poko ka fè swivi a, pandan se tan ke l gen yon blesi, ou oblije gen bagay sa yo, men elas nou pa genyen yo. Bon, m panse mesaj la pase, n ap al kite nimewo kontak mesye yo anba videyo a. E n ap di mèsi avèk tout moun ki t ap gade videyo a, mèsi avèk Wade tou ki se kameramann nou pou jodi a. E m panse gen anpil bagay enpòtan la nou pale, gen anpil moun k ap tann videyo sa a pou yo gade tou. E m swete gen yon swivi k fèt pou moun, pou mesye yo kapab satisfè de travay y ap fè a. Vrèman bagay la merite alonje, merite pwogrese. Nou merite anpil estrikti la a paske bagay k ap sove vi. Mwen menm pèsonèlman m toujou bay yon enpòtans avèk sa. E pa bliye ou gen moun, ou gen, menm si nou p ap viv isit la, men nou gen tout zanmi nou, nou gen tout fanmi nou isit. E petèt li kapab gen yon pwoblèm, se la a k ap sove yo. Petèt lopital la p ap ka reponn, se la a jan yo konn fè l deja. M panse n ap pataje videyo sa a, n ap like li, kòmante. E si gen moun ki enterese, nimewo yo ap anba videyo a pou kontakte mesye yo. M pa konn si. Non, e ankò yon fwa, m remèsye tout moun ki pral gade videyo a. M remèsye Rod kameramann nou. M remèsye mesye yo paske yo te resevwa nou lakay yo san pale anpil. E pa bliye mesye yo gen afè yo pral regle, gen moun ki chita ap tann yo, yo ban nou ti tan, m panse sa nou oblije gade l ak kè. Donk, jan Barak sot di l talè a, nimewo ap disponib sou pe anba videyo a, lè videyo a soti. Epi n ap ka kontakte mesye yo. M konnen gen anpil moun k ap al deja kontakte mesye yo. Donk, ankò yon fwa, mèsi anpil. Mèsi tout moun. Bon, mèsi. Bon, se fò, mèsi tou, paske m santi nou vle mete m deyò nan sa ki nou ye a. Nou vle met pèp ayisyen deyò tou la. Wi, pèp ayisyen. Paske nou kontan. Nou te nan nwa, nou wè yon klète k ap fèt devan nou. Nou kontan sa. Sa se gen de bagay si nou jwenn yo, gen de ti bagay n ap ka ede popilasyon an, nou pral lwen avè l tou. Sa nou ka fè yo, paske nou pa t konn mande pou aparèy pi devan, nou pa t konn mande pou nou te fè radyografi pou nou te wè sa k ap fèt la. Men, vi ke nou vin wè kèk bagay, nou fè yo, moun ap felisite nou. Nou alonje plis toujou. Se sa k fè nou mande pou nou gen aparèy, pou nou gen yon seri de bagay. E gen de materyèl, si nou genyen yo, nou t ap konn jan pou nou fè avè yo, menm si nou ta pran kèk enfòmasyon sou sa, pa t ap gen pwoblèm. Nou t ap konn jan pou nou te manevre yo tou. Yo pa pwoblèm paske gen kèk moun ki etidye pou sa, li pèdi nan sa k ap fèt yo, epi nou menm menm, nou pa al etidye, yon ti jan bay yo dwat. Paske se yon don li ye, se yon don, se yon don. Bon, se paske nou se yon don k fèt ki tou ekri pou nou, pa nou ki ekri.